pale avè l. Cheri! Cheri! Kote w m pa wè w? M nan douch la la, m ap fè yon bagay nan douch la. M bezwen fon ti pale avè w wi. Ah ok. Ayayay. Cheri ou fè manje pou mwen mezanmi. M ke fè manje sa w vin pale m la. Depi maten w kouche kouche w la menm. Wouyy. Cheri an pase de a yon pakèt veso sal nan nan nan. Bebe m pa nan lave veso, ou konnen m pa nan bagay fè lave veso ap lave, fè pil ba, fè travay, bale, menm bouk sa w tou m ap lave tou. Cheri kès ki pou lave yo, gade m pase de a la m yon pakèt bann veso sal, e vye dlo sal tout bagay, cheri m pa renmen bagay sa yo, m pa renmen li pa bon pou mwen, si m gon zanmi m ki vin la kòman l pral trete, ou leve ou pap fè manje ou pap fè anyen pou mwen, sa pa yon vi cheri. Pandan w ap di sa tou, mesye a ap mennen yon sèvant pou mwen la wi. Ki mesye sa? Ou pa sonje m te pale avèk yon moun ki pou te mennen yon moun pou mwen pou travay la? Kilè l ap vin avèk sèvant sa? Talè l ap vin avè l la. Ou te gentan rele l? Wi. Ayayay. Cheri ou twouve l lojik pou w ap ban m sèvant la pandansetan fò w fè. Cheri, cheri m pa kapab. M pa kapab fè anyen. Men lè m pa t ko marye li pa t konsa non kounye a ou gentan pa ka fè anyen. Oh, anben sa l ye cheri. Ou pa wè Bondye pa voye pou fi fè travay. Bon tout menm cheri e map sòti la m pral deyò a m pral pwòpte gran sal la devan paske m paka kite sal la konsa talè w di gen moun ki pral vin la sou moun pral et sou mwen la m pral chita devan. Telefòn mwen ki travay mwen. Oof Bondye papa. Ebyen vin non na pale devan vini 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 wap wap bagay vini. Mwen poko vini toujou men. On fi menn. Tout tan li pap fè pwòpte, li pap janm fè pwòpte tout lasent jounen nan televizyon. On televizyon ki pa ka fini, tande mizik, tande tout bagay menm. Tout lasent jounen se on sèl bagay, map plede plenyen pou on sèl bagay menm. Li pa ka konsa kounye a pral dèyè sèvant menm. Sa misye panse? Chak jou leve boule ponyèt ou fè manje, lave, fè tout bagay. Mwen se te konnen se bòn li mwen ye la. Kòm m wè l pa ka chache sèvant lan, m chache l pou li. Paske mwen m pa ka nan bagay sa yo. Oh oh. Kounye a moun kounye a depi yo marye avèk yon fi se bòn yo fè yo fè. M pa ka fè l pou li. Bon cheri, antoulèka, pa gen pwoblèm. M sot fè ti pwòpte dèyè a jan m te di w la. Sot fè kèk ti netwayaj. M tande pòt la ap sone. Ki moun sa dwe ye? Ou gen kouraj, kòm m te m pa konn se pa mesye an pral gade pou mwen. Si w pral gade pou m. Pa gen pwoblèm al degaje w. Adje. Nan kisa relasyon tonbe kounya la Letènèl? Bonswa. Sa se ti dam nan? Sa m fini m ap fè. Ki travay anpil wi. Ki travay anpil? Wi. M ta swete sa. Cheri. Cheri. Men moun yo wi m ta men mesye ta men vin non madmwazèl chita non. Kòman ye? Wi dirijan chita non frè mwen chita madmwazèl chita. Zanmi. E ti vit la sa k vin pou sèvant lan? Epi bon m di w yon bagay pa vin apwoche kò la non. Se yon dènye chita yon premye yon dènye chita. Evre? Ebyen bòs mwen pa gen pwoblèm non, ale non frèm nap pale. Si w wè m te pran reta e pa fòt mwen non. Non pa gen pwoblèm dirijan, nan kafou anba w travay. Map pase, si ta gen yon ti rès kòb, selon jan li a wè map pase ba w yon ti kòb anplis. Mezanmi. Ebyen cheri ou pale ansanm avèl deja? M pale avèl wi. Ebyen demwazèl kòman w rele, nan ki fanmi, nan ki fanmi w sòti kòman w rele? Je suis Winnie, je viens de la famille Merilus. Je recherche travail alors ce monsieur m'a référé la dame alors je sais pas. Ok mademoiselle, je vois, je vois sa la trankil comme chez toi, ça va. Ebyen chérie e fon preparasyon pou n ta wè. M pral, m pral, bon m tou chérie, m pral tcheke pou m wè chanm nan anba a, nan ti kwen anba dèyè a, pou m wè kòman sa ye, kòman pou m ka ba l chanm li. Degaje w chérie. Eskize madmwazèl kòman w ye menm kòman sante a ye? Très bien grâce à Dieu. Oh pitit m twouve w trè klasik men kòman w fè ap chèche travay sèvant dòmi leve kay moun? Pwoblèm, pwoblèm. Ou pa gen mari? Non. Kòman èske m ta renmen konnen kijan de moun ou ye èske w se yon fanm k ap pran swen mari w menm si w ta fin marye k ap bay mari w bon ti zizye k ap bay mari w manje ki p ap gen pwoblèm sou kabann ki konn karese ki konn fè lanmou epi tou k ap bay se tout bagay wi. Ou kwè sa w di a? Ban m gad zong ou m wè. Ou epa w pa met fo zong? Mezanmi cheri a. M pa konnen non, m pa ka gen yon moun tankou w non pi. Mwen, chanm nan prepare wi, kot sèk an solo prale, lè w prale dòmi pita, ok? Ebyen cheri, chita non pou n fè ti pale. Wi. Alò madmwazèl eskize, jwè m te kontinye pale ansanm avè w la, ou pa gen mari? Non. Ou ka, èske m son, èske, non cheri eskize, ou mèt poze w wi. Èske w ap pran swen mari w byen lè w gen yon nèg avè w? Wi, tout bagay nèt. San mande. Si m ta vle fè yon chwa de yon fanm tankou w, li p ap deranje? Non. Ou kwè sa? Wi. Fè yon ti apiye sou mari w cheri. Mari? Talè. Ou konn sa k pase? Chak pen, chak pen gen fwomaj yo. Tande m, chak pen gen fwomaj yo. Ou wè jounen jodi a, ou pa t vle fè anyen. Depi lè w fin marye a, ou koke nan kou m kon zo pwason. Ou konn sa k pase kounye a la? M pral eseye. Ok, se sèvant, m pral eseye a ti sèvant sa, m wè kisa l ka ban mwen. M pral eseye. Paske boksè m yo k fin kanni a, madan marye, bèl jès. Gade, vye tout bagay ki fin kraze nan kay la la, ou p ap lave veso, w p ap tout dlo santi k dèyè yo, m ap fè l retire yo epi li menm l ap rekonpanse, se plas ou. Tanpri souple, pa fè m pale anpil, kite kay la mwen. Kite kay la pou mwen. Cheri, fè l dwò, mete l deyò mwen, m ba w tout dwò. An mwen deyò tou? Kite kay la mwen tanpri souple. Cheri, apiye sou mari w, kouche sou mari w pou w lè tout bagay. Apiye sou mari w la. Kite kay la mwen tanpri souple. Nou menm jenn fanm kounye a, se dòmi leve, mete les, mete lis, jan nou konnen l lan, fè maniki, djòl niki, pediki, epi nou p ap okipe mari nou, kou n fin marye, nou vin tounen yon vye grann. Deyò, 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 deyò. Epi nou bezwen sèvant. Yo bezwen sèvant, cheri fè yon ti kanpe pou l wè w tande, yon fanm kanpe, yon fanm konsa pa ka sèvant, yon ti fanm anfòm konsa pa ka sèvant, mete w deyò. Sa va bon. Oh! Misye genlè serye.